Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo sa, nan kijan pou kapab grandi chanèl ou. E jodi a nou pral fè konparezon ant machann zen Ayiti avèk tripotay lakay. Sa nou pral pale, nou pral kontwole kalite videyo ke yo ap pibliye, e n ap kontwole kiyès ki nan yo ki fè plis views. E nou deja di nou ke konbyen kòb ke chak chanèl deja fè, n ap kite link lan nan deskripsyon an. Si ou menm ou bezwen konnen konbyen kòb ke chak grenn nan chanèl sa yo fè. Men sa nou pral pale nan videyo a, e n ap kontinye e gade kijan yo menm yo mete an pratik e foto sou videyo yo, e sa k fè ke youn oubyen lòt genyen plis abone ke lòt. Enben, n ap kòmanse avèk Machann Zen Ayiti. Machann Zen Ayiti, mwen fenk dekouvri l pa yon zanmi ki, depi l ap gade nouvèl, se sou chanèl sa li toujou monte. E nou kapab wè ke nan dènye 30 jou yo, Machann Zen fè 2 820 000 views, pandan ke Tripotay Lakay fè 1 750 000 views. E sa yon gwo diferans, e nou kapab konnen nan abone, Machann Zen Ayiti gen 238 000 abone, e Tripotay Lakay gen li menm 275 000 abone, ki gen yon valè de prèske 40 000 abone de plis ke Machann Zen Ayiti. E nan total views ke yo gen sou chanèl la, Machann Zen gen 52 900 views an total sou chanèl la, e pandan ke Tripotay Lakay gen 115 milyon, non, sa 52 milyon views, prèske 53 milyon views, pandan ke Tripotay Lakay gen 115 milyon views sou chanèl yo. E Machann Zen gen 905 videyo, pandan ke Tripotay Lakay gen 6840 000 videyo. 6840, yeah, 6840 videyo. Yeah, 6840 videyo, sa se anpil. Wow. Ki sa se yon gwo diferans, gwo diferans. E n ap deja di yo si n ta double videyo sa yo, ki se ta bon 1800, konsi, pa t ap janm ka egalize avèk 6000 videyo ke Tripotay Lakay pibliye sou chanèl li a. Kounye la, nou prale nan videyo pou nou pral kijan yo menm yo mete an pratik, premyèman, kijan yo leve kiryozite nan chanèl yo. Nou deja di w nan dènyèman la, Machann Zen, chak videyo ke yo pibliye, chak depase 30 000 views, pandan ke Tripotay Lakay toujou nan 5000, 6000 nan chak videyo ke yo pibliye. E ou kapab wè la, e tout tit ke Machann Zen Ayiti pibliye yo, yo toujou leve kiryozite. Gwo panik nan mond lan. Lapolis, lameri kraze tout kay. Kim Jong-un frape fò ankò. Enben, tout tit yo trè enteresan. Pandan ke Tripotay Lakay, e tit yo prèske vin monotòn, e yo pa prèske leve kiryozite, malgre ke tit la yo enteresan, men kiryozite a, yo pa prèske bon. Twazyèm bagay ke nou vle fè note, se nan foto. Machann Zen Ayiti trè trè fò nan fè foto. Ou kapab wè foto ke yo fè sou chanèl yo a, mete sou videyo yo, chak grenn videyo toujou gon foto, toujou gon foto ki genyen, kòmsi yo fè foto a mete sou li. Pandan ke Tripotay Lakay pa prèske fè foto, pa egzanp, plizyè videyo sa yo, se konsa videyo a fèt epi yo jis pibliye l san yo pa pran tan pou yo fè foto mete sou videyo a. E sa afekte chanèl la tou anpil, malgre ke li genyen plizyè, pi plis abone ke Machann Zen Ayiti, men avèk vitès ke Machann Zen ap grandi la, enben nou kapab wè nan fen ane a la, Machann Zen kapab depase Tripotay Lakay nan abone. Katriyèm bagay ke mwen ta vle fè nou anote, se ke chak grenn videyo ke Machann Zen Haiti fè, se yo près, yo orijinèl anvè a sa Tripotay Lakay. Paske videyo Tripotay Lakay, sèlman yo jis pran audio ki fèt sou radyo, yo jis pran nouvèl ki fèt sou televizyon, epi yo pibliye l konsa, yo pa mete okenn anyen anplis. Tandiske Machann Zen Lakay gen yon moun an espesyal ki fè news yo, ki ap redakte, ki fè naratif la anba videyo a, e ki bay nouvèl la, ki fè ke news la vin parèt plis orijinèl anvè de Tripotay Lakay ki jis pran videyo epi lage l konsa, mete ti vwa. Yo jis mete ti vwa Tripotay Lakay anba nan videyo yo, men se jis redifizyon anvè ke Machann Zen li menm, yo travay, anplis yo anrejistre vwa ki fè ke kontni yo gen plizoumwen orijinèl. Ou ka wè nan dènye videyo ke yo menm yo pibliye gen 24 minit, sa fè ke pibliye youn la ki se gentan gen 1281 views, pandan ke Tripotay Lakay fèk lage yon videyo la ki gen 20 minit, ki gen 103 views. Ou kapab wè gwo diferans lan, 1000 ak 103 views. 1000 views ak 103 views. Sa vle di ke odyans Machann Zen Haiti a plis aktiv ke Tripotay Lakay. Yeah, odyans lan plis aktiv ke Tripotay Lakay. E sa k fè moun Tripotay Lakay yo pa plis aktiv, paske yo pa gen moun pou yo konekte. Pa egzanp, jan m toujou di nou an, se jis pran videyo a lage konsa, yo pa gen kòmsi yon figi, yo pa gen yon vwa yo rekonèt kòm tankou Machann Zen ki gen yon sèl moun ki toujou bay nouvèl la, vwa yo rekonèt li. E moun yo plis konekte lè yon moun, lè yo konnen ke chèn sa, gen yon sèl moun ki ap prezante nouvèl. Depi se pou nouvèl ke w ap bay, enben, moun yo plis renmen konekte avèk yon moun, yo plis renmen fè koneksyon sa. Menm jan ke Ti Lili, Liliane Pierre Paul nan jounal 4 è a, gen anpil moun ki tande l paske yo fè koneksyon avèk li menm. Tandiske gen lòt moun ki kapab bay nouvèl la, men yo pa fè menm koneksyon an, men lè ou menm ou parèt tèt ou, oubyen ou parèt vwa w, enben yo plis fè koneksyon an avè w. Sa vle di, menm si w ta renmen lanse yon channel de menm jan ak Tripotay Lakay la, pi pito ke ou mete yon ti efò, ou mete yon ti efò ke moun yo kapab fè koneksyon an avèk ou. Lòt bagay ke mwen ta renmen fè nou fè, senkyèm bagay la, se ke Machann Zen Haiti gen yon lè espesifik li pibliye. Li pibliye chak maten e li pibliye chak aprèmidi, 2 fwa pa jou. Pandan ke Tripotay Lakay menm, li pibliye chak lè l jwenn videyo a, lage l konsa, li pa mezire si gen moun ki sou entènèt la, si gen Ayisyen ki sou, toujou gen Ayisyen, men gen yon lè espesifik, jan m te esplike nou nan videyo ke m ap kite nan deskripsyon an, ki di kilè pou pibliye videyo, a kilè pou pibliye videyo. Enben, gen yon valè de moun ki Ayisyen, ki yon lè espesifik, yo tou, gen bann moun, gen bann Ayisyen sou YouTube. Men, si w ap pede pibliye videyo konsa, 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 enben, se nòmal pou w ap gen ti kal views sa yo. Pa egzanp, 184, 320, sa, li pa parèt nan yon chanèl ki gen 275 000 abone. E se sa k fè, Tripotay, e Machann Zen li menm li gon lè fik, li gon lè fiks pou l pibliye videyo l yo. E lè w gen lè sa ki se prèske pou chanèl mwen an, depi m lage l a 8 è di maten oubyen 8 è di swa, oubyen de soti 8 è di maten epi nan nwit, soti de 6 è a 9 è di swa, enben mwen gen majorite odyans mwen an sou YouTube. Men m pa prèske lage l konsa paske se jis pa fè videyo YouTube, lè mwen fè videyo m yo avèk yon kalite, nenpòt lè ke odyans ki vrèman ap swiv mwen ap wè l, enben, y ap klike sou videyo a. Paske mwen kwè nan pwodui avèk kontni ke menm mwen menm m ap bay moun yo. Men, se sa k fè mwen pibliye a nenpòt lè. Men avan sa, mwen te gen yon lè fiks ki se te 6 è, 7 è oubyen 8 è di swa ke m toujou konn ap pibliye. E men sa k diferans lan. E ou kapab wè ke tout videyo Machann Zen Ayiti yo toujou depase 30 000 views. Ou ka wè la pi piti la, e nou ka gade 71 000, 43 000, 43 000, 32 000. Enben, ou ka wè depase 30 000 la, tout videyo Machann Zen Ayiti ap fè. Sa vle di ap kouri a gran pa la, ap depase kite Tripotay Lakay dèyè. Enben, kisa Tripotay Lakay kapab fè pou l reprann pye l? Enben, Tripotay Lakay, depi lè sa li kòmanse, depi tann dat li kòmanse, m kwè yo gen sifizaman de rekous pou yo kapab pran yon moun pou yo bay nouvèl. M kwè yo gen sifizaman de rekous pou yo peye yon moun pou prezante nouvèl la. Yo jis bezwen moun pou yo kapab konekte. Menm si se pa mèt, nou chak konnen ke Tripotay Lakay, li trè gen konfli pou tit de, pou tèt de nouvèl l ap pibliye chak kou yo. Men, si yo te ka pran yon moun pou kapab prezante nouvèl la, ebyen lè sa a, abone yo ap konnen ke yon moun e pou yo kapab konekte. E lòt bagay la se pou fè foto yo, epi pou yo reprann tèt yo nan fè tit videyo yo. E lè sa a, Tripotay Lakay ap repran men l e l ap fè prèske menm views avèk Machann Zen Ayiti ke jan y ap mache la, y ap mache trè byen, y ap fè bon travay, epi pèp ayisyen ki sou YouTube la trè renmen sa e yo abone l chak kou. E m ap retounen nan views nou kapab wè la, an fèmen sa, sinon y ap ban m dwa dotè. Nou kapab wè la, nan dènye mwa sa, chanèl la pibliye 53 videyo, pandan ke Tripotay Lakay li menm, nan dènye 30 mwa, nan dènye 30 mwa, enben, Tripotay Lakay gentan pibliye 139 videyo. Lè w konpare de tout videyo sa yo, ki fè Machann Zen genyen 2 milyon views, anvè ke Tripotay Lakay gen 1 milyon 750 mil views. Pandan ke Tripotay Lakay gen plis views, gen 3 fwa plis videyo ke l pibliye, ki fè mwens views ke Machann Zen Ayiti. Se sa k fè, pran swen sa, si ou menm tou ou ouvè, ou anvi lanse chanèl YouTube pou fè nouvèl, enben, pran ti konsèy sa yo, ke Tripotay Lakay la depi lontan, depi avan Machann Zen, Tripotay Lakay kòmanse an 2015, ki fè 114 milyon views, e Machann Zen kòmanse 2 zan aprè, an 2017, e ki prèske fè views ke Tripotay Lakay fè. 115, imajine w, 115 milyon views anvè de 52 milyon views, e ki kòmanse 2 zan aprè. Ou ka wè si dan 1 an la, si te kòmanse menm jan, menm lè a Tripotay Lakay, enben, se pa 115 sèlman l t ap genyen, li t ap depase 200 milyon views. E jan m di nou an, chanèl sa yo fè sifizaman de lajan pou yo kapab angaje yon moun, pou yo kapab kenbe chanèl la sou bon konpa l. Enben, se te si konparezon sa m pote pou ou, w ap pran konsèy sa pou aplike l avèk pwòp chanèl pa w, e toujou fè bèl foto mete sou videyo yo, menm jan ke de Machann Zen fè ke li grandi chanèl li konsa. Si w te renmen videyo a, ban m yon like, abòne w, pataje videyo a. Mèsi e a la pwochèn.